fèt, sa k ap fèt ti zanmi mwen yo? Se jodi a ankò, Jessica rantre lakay nou pou yon ti videyo. Jodi a mwen ap mennen nou nan kizin lakay mwen pou m ap montre nou ki sa mwen pral prepare. La nou kapab wè ke mwen gen pwavwon, mwen gen zonyon, mwen gen ragou, mwen gen lwil, mwen gen cheese, epi mwen gen bannann mwen deja kale. La sa se vyann nan ke mwen deja mete tout bagay ladan, mete epis, mete ti poud magi, mete ti piman ladan. Paske m pa vle fè videyo a twò long, mwen vle kòmanse prepare bagay yo. M ap montre nou. M konnen nou konn prepare vyann nou deja, se fanm ayisyèn nou, nou konn gou bouch nou. La nou prale, m ap montre nou kòman sa m pral prepare. Jodi a sa m ap prepare pou nou se yon bòl bannann. Kòman nou kapab fè bòl avèk bannann nan. La ou wè, m ap gade, m ap melanje vyann nan pou kapab kwit, pou epis la kapab antre ladan, pou kapab gen bon gou. Ok, kounye a vyann nan toujou ap kwit, kisa mwen pral fè? Mwen mete yon ti poud safran, yon ti poud safran ki pral bay vyann nan bon bèl koulè, epi tou l ap ba l yon ti gou, l ap relve gou a tou. M pral byen melanje li epi tou pou vyann nan kapab pran gou. Ou kapab wè lwil la gen, vyann nan gen lwil ladan l, se vyann nan ki fè lwil la ankò, se pa mwen ki mete lwil. Mwen pa mete okenn lwil. Se vyann bèf la ankò ki fè lwil la. Ok, safran nan fin byen antre nan vyann nan, kounye a m pral mete yon ti poud paprika. Paprika se yon piman tou, men li pa twò cho. Mwen renmen mete l nan manje mwen menm. Pa twò anpil. Li pral leve gou vyann nan. Pou kapab gen savè ke mwen bezwen an. Ok, kounye a pandan ke vyann nan prèske bon, kounye a m pral mete pwavwon avèk zonyon k ap fè yon ti kwit. M pa vle yo twò kwit, yo twò mou, men m ap jis mete yo pandan vyann nan prèske fin pare a. Lè m ap mete tout. Ok, la vyann nan sanse pare, kounye a m va mete yon ti sòs ragou, yon ti ragou pou vyann nan kapab gen yon ti gou, tankou yon ti sòs, men pa sòs vre. Kapab yon ti jan kole. M va melanje yo kounye a. Vyann nan sanse pare kounye a la, kounye a m va jis fè yon ti kite li pou sòs la kapab byen antre nan tout vyann nan. Wi tou. Vyann nan pare tou. Kounye a ke vyann nan fin pare, kounye a m pral mete l sou kote, m pral fri bannann nan kounye a la. M kapab fè bòl bannann nan. Nou prale, ann swiv avè m. Kounye a m mete chodyè m cho. Ok, m teste si lwil mwen cho. Kounye a m ap lage bannann nan, m ap lage bannann nan kapab fri, pou l kapab byen fri. Pandan n ap swiv avè m, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon like, kite yon comment anba videyo a, epi pataje videyo a pou kapab rive jwenn ti zanmi nou, ti fanmi nou. Pandan ke bannann nan kwit, n ap prepare ti dlo sèl, m kapab tranpe bannann nan, m kapab dezyèm kwi a. Sa se ti dlo sèl mwen mete, sa se dlo mwen mete sèl la, m kapab fè dlo sèl mwen. Ok, kounye a bannann mwen fin kwit, kounye a m pral montre nou sa mwen pral itilize, m kapab fè bòl bannann nan. Kisa mwen pral itilize? Se yon bagay ki trè senp, se yon pèz sitwon. Yon pèz sitwon ke mwen pral itilize pou kapab bay bannann nan fòm bòl la. Nou wè, yon pèz sitwon. Si nou gen yon pi gwo pèz sitwon tou, nou kapab itilize l tou. Nou wè, m pral jis mete bannann nan ladan epi m ap ba li fòm nan. Kounye a mwen fin peze bannann yo, mwen fin ba yo fòm nan, kounye a mwen pral ba yo dezyèm fri a. Dezyèm fri a ki pral fè yo sèk, epi tou pase nan dlo sèl kapab gen sèl paske m pa t pase nan dlo sèl a premye fri a. Ok, kounye a bannann mwen fin fri. M fin sot mete yo degoute pou yo kapab degoute lwil ki te ladan yo a. Kounye a m fin byen degoute, kounye a m pral prepare, m pral montre nou kòman m pral mete fas la anndan l. Paske bannann sa se yon ti leti, yon ti leti m te prepare. M ap mete l anndan bannann epi m pral mete fas la anndan l. Pou m di nou byen tou, nou kapab itilize nenpòt vyann pou n kapab fè bannann sa. Nou kapab itilize ekrevèt, nou kapab itilize vyann poul, nou kapab itilize vyann kodenn, nenpòt vyann. Nou kapab menm mete griyo anndan l avèk pikliz. Nenpòt vyann ke nou renmen, nou kapab jis fri bannann nan nan fòm sa si nou vle, epi tou mete vyann nan anndan l, epi kole dan. Se yon bagay. Ok, la se bòl bannann nan ke mwen fin prepare, mwen mete leti anndan, mwen mete fas vyann ke mwen te fè a. Si nou vle, nou kapab prepare yon ti sòs nou mete anlè li. Mwen pral jis simen yon ti fwomaj sou tèt li, yon ti fwomaj mwen pral jis itilize simen sou tèt li. Ou kapab mete nenpòt sa w vle sou, ou kapab mete pikliz, nenpòt sa w vle a. Men mwen menm, m ap jis mete yon ti fwomaj sou tèt li. M te kontan pote ti videyo sa pou nou. E m ap di nou byenveni si se premye fwa w ap gade videyo sa sou chanèl mwen an. E si se videyo sa ki pral fè w abòne avèk chanèl mwen an, m ap di w byenveni ou lakay ou. Pataje ti videyo a avèk fanmi w e pa ezite kite yon kòmantè anba videyo a. Kite yon like si w te renmen li. Anyway, la m ap kite nou pou yon pwochèn videyo. Mwen di nou babay.